Rock it up. What's up guys, kòman nou ye? Welcome back jodi a pou yon lòt videyo e vlog pou nou guys. Nou pral sòti, paske nou anfòm, tout bagay ale miye pou nou. Jodi a guys se 14 fevriye. M pa ka di nou bòn fèt, paske lè m pral poste videyo sa, li pap 14 fevriye ankò. L ap deja pase. M ap sèlman kontan si tout fwa nou te pase yon bèl fèt, ou menm ki an koup, ou menm ki pa t an koup, kè w te kontan, ou te rejwi paske rezo a te vrèman, vrèman, vrèman cho. Se yon fèt anpil, anpil moun renmen e moun k ap viv lanmou. So, e se yon fèt tou gen moun ki kriye paske lè yo moute sou rezo a, rezo a wè bèl ti sipriz k ap fèt and yo kriye. Mwen menm kè m kontan guys. So, mwen prale nan mall Costanera. Sa fè kèlke jou ke mwen pa la. Di konsa way mwen pa tou mennen nou ansanm avè m. Nou se guys, so m poko vrèman abil nan chanm sa pou m fè videyo. Defwa m kamera la, m wè m yon jan, kamera la, m wè m yon lòt jan. Nou se. Mwen an mòd cheve natirèl. E m fin pran perik pou m mete. Ide m pa di m mete perik ditou guys. Mwen deside sòti konsa avèk tèt mwen. Ti makeup trè, trè, trè senp. Wòb nwè, e wòb sa m gen ase lontan, ase, ase lontan. M mete l, sa pral gen nenpòt 2, ya, depi, ya, nenpòt 2 a 3 zan depi ke m te mete l. M tèlman santi bon la. Si moun kontre m nan la, sa moun sa ap manje m. Ok guys, sa se pou rigole. Vlog sa fèt guys pou l poste lundi si Bondye vle. M pa konnen, m ap mennen nou ansanm avèk, m ap filme kèk ti bagay pou nou. Sa pral depan si mall la pa krake, paske tout moun ap pral achte kado. M pral mete sandal sa. Sa e sèt wòb la. Ann ale guys. Son para niñas. Vamos. Vamos. Preciosa. Vwala guys, sa pran al manje, nou konn sa, pa ka pa gen manje nan videyo Leisha. Sa k pa manje mezanmi, si m pa manje m ap ka pale la, m ap ka gen chans pou m kanpe pou m fè videyo pou nou. Yeah guys, so, nou te kòmande 2 ji, nou te nan restoran Tanta, ji sa yo se tèlman bon, epi li te pran papas fritas, mwen menm mwen te pran pate sa, ki se comida peruana. Ok, pate sa se tèlman bon guys, mwen renmen l anpil anpil. Apre sa mwen pran yon mojito de limon. Epi apre, nou pral back lakay. Li fè cho, tèt mwen sere m. Non. Hi guys, nou nan yon lòt jounen. Yè guys, mwen pase yon mal dia, yon mal jounen. E, nou se, m pase yon jou ki te vrèman konplike. Nou se, m te leve yè, m pa t fè videyo. Maten la m leve tou, m te sòti vrèman bonè, m pa t fè videyo. E epi apre lè m vini m te vin al nan mall la, m t al chanje tablo yo. E tablo, kounya tablo sa m achte yo guys, tablo sa yo vin pi chè. Si m achte yo te anviwon m di prèske 11 000, sa vann prèske 15 000 peso. M pa wè nan dimansyon nou wè an la. Hey hey, m kòm wè, sa se yon tablo ki 40 pa 50, kòm nou konnen foto a se 30 pa 40, sa vle di e de longè li gen yon 10 santimèt anplis. Men foto ki pral anndan an se 30 pa 40. Sèt fwa si m espere li bon. M ap ranje l tou epi n ap tou wè l nan videyo a. Epi m tou chanje chèz Alicha a tou ke m te di nou an, m pral ranje l tou aprè midi a. Avan menm m pral travay videyo m ka poste pou m ka poste demen. Sa, m achte ti Ok. Sèvyèt pou kwizin. Brèf, li gen 2 ladan. Yon ti nwa e blan. Zara, m gen lontan, lontan, lontan m pa al nan Zara, guys. Tankou moun fou. Gen lontan tou m pa fè shopping, m pa shopping pou Alisha. Sa fè lontan, depi lè m soti an Frans lan, m pa janm shopping. Kounya epi, m t ale, m achte ti rad sa yo pou fiyèl nou. M ap montre nou, guys. M achte ti sa, m renmen l. M pral fè l mezire l pou n ka wè. M ap montre nou twal la. Li fè tankou se yon kwochè, li gen yon ti ble. Wòb sa, ban m fè Alisha fè outfit yo pou nou. Try on haul pou nou, guys. Ok, twal la konsa, trè fen. Achte ti mayo sa. Tout rad m achte yo se 4 an, 4, 4, 5 an. Ooh, sa m tèlman renmen chemiz sa, se yon bagay grav. Regardez-moi ça, guys. An de jan devan, an fèt. Waw, m renmen l anpil. Li vann 20 000 peso. Li fèt an fòm kwe yo. An cuir. Vwala, achte yon ti sandal pou li. So, waw. Epi, mwen achte 2 parfum pou li. Li fè ch, ay, aquí hay un. Li te gen nan parfum sa deja. Epi m te renmen l anpil, m tounen, m achte yon lòt pou li. Pafen sa yo, ou kwè pa santi bon. M te wè sa tou, ki rele Pop Paradise. Sa se Hello Kitty. Jounen jodi a, epi m di ban m eseye l. Kamera m di chaj, ban m al chanje batri. Regardez-moi ça, guys. Sa fè chic, hein. Sa fè chic. Yo, m renmen pafen anpil. Nou konnen. M fè yon mezi rad yo pou nou, pou nou kapab wè. Guys, so menm ke m toujou avèk mayo nwa, pa menm mayo nwa sou mwen non, guys. M te di nou sa nan video deja, m plen mayo nwa. Se yon bagay grav. Mwen renmen gwo mayo. Bref, pa menm mayo ak sou mwen. M ka di, oh, m te al nan tan sa avèk mayo nwa. Non, se guys. Yeah, ok. Hila. Yes. Hila, mami. Hila. Mas. Mas. Se pa outfit la. So, m twò renmen chemiz sa. Jan kou a fèt. Oh, te la, mwen met video 9 foto. Mwen renmen jan ti kou a fèt la. Ay. Hila, mami. Hila. No, cualquier lado. Eso. Hey. So queda yo. El poto. Hila, hola. Atlas. Yes. Twazyèm outfit la. Hila, mami. Hila, hila. Hila, hila. So, jan m di nou an, mwen renmen ti bagay sa. Mwen renmen. So cute. Bon, se bagay pou m te pran al fè cho a. Non, paske li l ap fè cho anpil. Ti bagay m achte pou li lè m se l fè fredi la, ka mete anba dechè la, mete yon ti bòt la, epi mete l ansanm avè l. Epi yon ti valiz. Yon ti valiz. So cute. So nice. Eso. E ti mayo a m di nou an. Li nou ni kwè l poutèt e lado a l gen an, li renmen l. Mami, silencio, estoy tomando. Yon demwazèl, guys. Lè m ap, Anda, anda. Rete. Tou, pral depann de ti outfit l ap fè ansanm avè l la. So. Anyway, so. Yeah, guys. E sa yo. Eh, eh. Una foto? Sì. Vwala guys, mwen sot monte tablo yo. Si m ta di nou jan m renmen tablo sa yo, nou pap kwè. Nou pap kwè m. Ban m montre nou guys. Vwala. Oh, non. Vwala guys. Wow. Sa vo la pèn. Men, mwen renmen sa. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Regardez-moi ça. Regardez-moi ça. Oh my gosh. Sa two nice. Regarde. Wow. Ay, ou mete sa 3 sa nan mi an la. Wow. M pa regrèt acha non chin. Zibidip, zibidip, zibidip. Men non sa se twò chik. Twò chik guys. Di m nan kòmantè a, èske w twouve acha a bon? Si w poko achte tablo sou Shein tou, si w pral achte tablo sou Shein guys. So, n ap wè demen si Bondye vle. Había chocolate para mi hermano. Sot lave cheve m la guys, so m pral seche yo, apre sa pou m blow yo pou demen maten. Jodi a guys, m pa vrèman filme koz mwen te sòti, mwen te gen pou m ale nan jinekològ. Mwen fè sa. E apre sa, ki egzamen, mwen gen lòt egzamen pou m te fè ankò, wi. Ya, m gen pou m al fè egzamen sen. E m panse pou lòt semèn, si Bondye vle. Ya, apre sa m ap fini, m pa vrèman gen anyen. Petèt la, demen si Dye vle, guys, nou pral sòti. Oh my gosh. Wow. Ou wè jan cheve m la, guys. Mwen seche l avèk sa. M achte sa nan Falabella. M gen lontan sa, wi. M tèlman renmen l, se yon bagay grav. Tèlman seche cheve vrèman rapid. Men w ap nan fon ti sal. Pa nwi de sa. Nou pral nan yon fèt. Nan yon anivèsè. Epi talè m pral fè depilasyon nan vizaj mwen. Epi jodi a m te netwaye, alò jodi a m gon ti zanmi ki netwaye sousi m pou mwen. Epi lè m fin la guys, m tèlman gen anpil bagay pou m fè la. M pral travay videyo pou m poste pou lendi, si Bondye vle a. M poko pase men la lendi tou, e jodi a vandredi, fò m fin penyen Alisha, fin debare cheve Alisha, epi apre sa, pou m trese yo. Pou m leve bonè ankò. Non se guys, so m do la, m do la, m gen pou m lave, pou m netwaye douch, e, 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 anpil. Ban m di nou sa m gen la yo guys. M konnen douch la an ble, bref, m te di nou sa ke m pa renmen sa. Men ki pa grav, byento l ap chanje guys. M jis di sa m te achte a, m toujou gen, ok? M gen, e, bagay pou swen vizaj mwen, ki ladan, bagay makeup mwen. Makeup sèlman plis sa yo, sa yo. Men pi fò sa yo se lwil vizaj, bagay pou vizaj, sa yo bagay pou cheve, bagay pou vizaj. Sa m te achte avan yè nou te wè an. Ansanm avèk sa, waw, sa m damou, m damou, m damou. Epi nan sa m te deja gen youn deja. Sa se pou le maten, pou nan nwit, pou maten e nwit. And sa se pou sèlman la, e le soir. E savon vizaj mwen, m gen sa, m gen CeraVe, m gen mak sa, m gen The Ordinary, ok. Ya, epi la, m gen kèk ti grenn bagay makeup. Bref, ti konsa, se sa m genyen. Epi, CeraVe a. Li pa ret anpil nan m la paske savon sa m genyen pou vizaj lan. On sèl malka mwen use pou kounya la. E, wè, li fini. Epilasyon sa, waw, se yon bagay ineksplikab. M renmen l, m renmen l, m renmen l, m renmen l, m renmen l twòp, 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 twòp. So, mwen pale twòp n ap wè. M al dry cheve m. Tèt grenn. Bonjou guys, kòman nou ye? E mwen kòmanse jounen an konsa. Li pa jounen, mwen leve. ta. La mwen pral kòmanse jounen an, prepare ti vizaj mwen e m poko blo cheve an, m te jis retire dlo, m seche l. Jodi a guys, so nou pral fè yon ti swen, m ta retire bonè a. M fin laye vizaj mwen avan, avan m al retire bonè a. M kite bonè a. Nou konn figi a gwo deja. M pa bezwen kache vizaj la. M retire bonè a guys. Se tankou son cheve serye. Tankou son cheve k serye m pral penyen an. Se Neisha pa serye non Neisha. Makak sa nan tèt mwen. On ti lapen. Pepelele. Mwen pral itilize CeraVe. PL Grassa, nòmal a grasa. Si w gen po gras, ou kapab itilize l. Ti bwòs sa guys, mwen itilize l plis le swa, paske mwen konn souvan lè m gen makiyaj. Men kòm mwen te lave vizaj mwen byen pwòp yè swa, lè dòmi m sot dòmi, m pa gen, figi m pa gen jan gon kras ase. M itilize men m rayi lè manch e pijama m ap mouye. Chak kote m la m gen tout jan nou konnen k gen ap mouye. Op. Op. Mouye ti sèvyèt sa. M pase l nan vizaj mwen. M santi m lejè. Ya. Ti bwòs m konn pase l la pèdi pandan m ap bwote a. M nan anndan. Hey guys, la mwen kite mask la nan vizaj mwen, mwen pral fè travay, l ap toujou rete nan vizaj mwen. Anpil, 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 anpil tan avè l. E mwen la rive so, anpil bagay mwen fè la paske m vle kite kay la trè pwòp. Oh, ti bagay sa yo m pa ka viv san yo guys, m pa ka viv san yo, m pa ka viv san yo. Mwen la rive so, epi apre. M ap back ansanm. Retire mask la li a. Ok, ok, ok. Vizaj mwen. Hidrate anba je m. Fò m al blo cheve m avan m mete grèf la. M gen inèdtan. M pa t filme ankò, paske m te vrèman gen anpil bagay ke m t ap fè. Ya, m te fin mete cheve an. Epi, Mercado Libre. Ya, m te fin mete cheve an, guys, epi m jis mete yon ti feyte nan vizaj mwen. Mwen te fin mete ti tèt cheve an. Ya, m gon van k ap voye cheve an monte la. Ya, m fin mete cheve an, m pa t fè videyo ankò paske m te gen anpil bagay pou m te fè. E, ya, lè m fini, m prepare, m ranje valiz mwen. Epi, m abiye, m mete yon ti mayo blan, yon jeans ble, yon ti tenis nwa e blan. Trè senp. Epi, nou pral pran lawout. M rive, M ap fè yon ti makeup trè senp. Trè, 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 trè senp. So, mwen renmen cheve sa anpil. Sèlman la m pral ba l yon ti fè cho, yon ti peny cho. Lè m rive. Lè m rive, n ap wè. E li fè yon chalè la, wè ti solèy sou mwen. Lè m di nou mwen renmen cheve sa, guys, cheve sa top li. Li fasil pou mete, guys. Nan mwens ke 15 minit konsa, m mete ti cheve m. E, oupa! Gwosè figi m. Oh, pa t bout nen m. Nou rive, n ap fè check-in. Apre sa la, nou vini nan yon anivèsè yo, se yon paj k ap fete konbyen ane konsa. Epi nou vini. Nou dòmi la. Gen yon bèl bouch. Sanfa. Alisha, sa n ta te ba mwen? Bonsoir. Bonsoir. Eso. ¿Qué más? Kòman w ye? ¿Qué más? M ap pale. Eso. ¿Qué más? Nou byen? Nou byen. Kisa ankò? ¿Qué más? Li. Habla. No sabe. No sabe más. Hola, guys. Welcome back. Hola, guys. Welcome back. N ap pran videyo a konsa kote m ap filme telefòn. Manke ekleraj, kamera pa, li pa gen ekleraj menm. Bref. Ban m ba nou tou. Sa se pòt rantre a. M ap ba nou rapid, rapid. Paske mwen prese. And closet, fè a repase, nou deja konnen l ap toujou gen. Ya, la gen yon miwa. Me voici. Gen douch. Twalèt. Yon miwa la. Bathtub. Yon ti la. Sa vrèman gran, mwen renmen poutèt sa. Bathtub osi. Yon TV, yon mèb. Anba mèb la gen yon ti frigo, pero vid. Kafe, bagay sa yo. Mwen. Televizyon. Sa se view an. Li gen chèz sa, limyè. Mamita, las luces. Epi yon kabann. No sé, guys. Mwen pa mwen ba. An gwo, se chanm nan sa, guys. Mwen se ka montre nou view ki genyen an. E lari an. Tout sa se otèl la. Li va jiska 25 etaj, nou nan etaj 7. Ok, setyèm etaj. Pwoblèm mwen gen la, guys. M fè ti makeup, mete rad sou mwen, mete t-shirt, mete ti zanno, black, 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 men wòb la. Gen ti bagay konsa. Vwala. Sonje m gen lontan ke m pa chanm. Fò chanm, premye fwa m mete rad sa. E m jis pran, m pa mezire koz m pa t vrèman enterese avèk aktivite a. Epi lè m vini. So, no sé. M di m ta retire soutyen an pa bon. Elisha pa bon, non, Elisha vin blayi bayi sou moun la. And, no sé, guys. E m pa ka ap mache, m ap fè yon bagay konsa. Ça ne se fait pas. Ça ne se fait pas, guys. M ap pote ti valiz sa paske m ka mete kamera m. Et bien sûr, avec cette chaussure, ça. Voilà. Alors. chanje chanm pou n ale nan yon chanm ki pi wo, ki sou 18, paske chanm sa pa gen kabann pou timoun. E donk, m ta fè reklamo a pou di nou sa. ¿Qué hago? ¿Qué hago, guys? Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Moun nan pral sove m. Ki se Gerdy. M rele l la, guys, chèz mwen pou koute lakay li. Pou l pote yon ti epeng. Oh mon Dieu, m regrèt m pran rad sa yo, m regrèt. M pa wè ti bagay, yon ti papye anba l paske nou konnen pye swe a, guys, sinon m pa ka ni mache ni kanpe swe. Jan m te di nou an, nou chanje chanm. E la gen yon bèl view. Oh, epi la tou m pa bezwen limyè, gen plis ekleraj la. Ban m montre nou view a pou nou pa fè jalouzi. Oh, men. Oops. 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 Alicia. Kote nou, kote nou? Lekòl jan ye. Pa tande, pa tande, pa tande. On papye piti? Wi. Mwen te fè l fè boul lage l anba, m te wè yon ti papye konsa anba, wi, gen yon ki ladan l. Nan lòt chanm nan. Ou k lage l oubyen? Non, mwen menm. Guys, mwen gentan retounen. Finalman, m te jwenn ti epeng lan. Ya, m te jwenn ti epeng lan. Mwen dezabiye m la pou m demakiye. Mwen grangou. Kòmande yon pizza la, m ka pral manje. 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 Men mwen travay videyo tou. M pral poste lendi koz mwen la pou jis lendi si Bondye vle. E donk, epi aswè fò m travay videyo aswè a. Fò m travay videyo demen dimanch lan. Lendi pou m kapab poste ti videyo a pou nou. Ok? Kidonk, nou wè tout sa m ap fè pou m ka travay yon ti videyo. Lè nou gade videyo a, pataje videyo a. Share videyo a, mezanmi. Like videyo a. Kòmante videyo a. Konsa, n ap plis ankouraje. Ok. Ciao la. Alicia. Hola, ¿cómo están? ¿Bien? ¿Sí está bien, mami? Están bien, eso creo. Entonces, ¿qué lavamanos está caliente? ¿Cuál está caliente del lavamanos? El azul es fría. ¿Este? Ok, ya. Esto es el agua más frita. I'm having trouble connecting to the internet. For more info, check the Home app. Hein? E fitness. Fitness. E la, wi. What's up guys, welcome back. Nou nan dènye jou pou vlog la fini. La, nou vin nan pisin. Oh my gosh. M pral fè ti benyen la. M gen bonè pisin mwen la. Pou cheve an pa mouye. Well, nou pran sa yon maten an epi nou nik monte pisin li ye tonton. Well, m gen bikini m sou mwen. Ok, se krèm sou mwen la epi mwen monte la pisin an. El agua para que. Papi, puedes sacar ahí así. Se te yon trè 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 bèl aprè midi e nou enjoy nou. M byen kwè nou antre vè zòn midi, nou kite pisin nan vè zòn 3 zè yo konsa. Li te vrèman enjoy pisin nan. Nou kapab wè e koulè li a li fè ya li pi wo. Nou wè kòmsi ke li te vrèman renmen l. E li enjoy li, mwen, tout moun nèt enjoy nou guys, ok. Paske kote sa nou te ye a, li pa t frèt, kòm nou konnen defwa pisin yo, yo frèt frèt. La te, se te cho a, pati ki pa anba li menm li frèt. Men li pa frèt frèt paske te gen gwo solèy. Li mete linèt, li fè foto, li fè yon bann bèl ti foto, yon bann bèl ti videyo tou. Epi apre sa guys, ou konnen lè w fin benyen nan pisin, ou grangou. Yeah guys, so. Pa bliye si w rive la nan videyo a, bay videyo a yon ti pous ble e pa bliye pou kòmante e pataje videyo a guys. N ap wè ankò pou yon lòt videyo k ap poste vandredi ou lendi. Bye guys, mwen renmen nou anpil.